Guys, kòman nou ye? Fò m di n ke m leve maten an la, m ap reflechi, pandan m ap reflechi, ok, m panse m gen yon, ok, pi bon ang la. M ap reflechi, m di, m ap gade videyo premye minis ayisyen an, ki pran yon DJ, ki ap fè videyo ak DJ a. Premyeman, jan DJ a kenbe e premye minis, se kòmsi l kenbe l, li pa kenbe w tankou yon chèf. Li kenbe w san pwotokòl. M ap mande, m wè e premye minis la k ap danse yon polisye, k ap fè yon bann tenten non. M ap mande èske se ayisyen ki envante kòman yon premye minis, kòman yon prezidan, kòman yon peyi dwe mache. Yon peyi kidnapè, moun ap kidnape moun chak jou nou tande y ap kidnape malere malerèz. Yon kilomèt bò palè nasyonal, kochon ap manje moun sou fatra. Yon peyi mezanmi pa menm ka gen kouran ladann, yon peyi sal, yon peyi ki pa bon moun pa ka manje. Pou nèg yo makiye sa k ap fèt ki pa bon an, pou yo moutre w Ayiti open for business, olye premye minis lan rantre nan geto kote y ap kidnape moun yo, kote nou konn sitiyasyon peyi a, kisa l fè? L oblije pran yon DJ, podyab. Kounye a lè yon elèv lekòl ap gade lontan yo konn ba yon pwofesè, yon sansè, yon direktè valè, pou w rive nan nivo sa pou yon minis ta kanpe bò kote w, fò w ta rive nan level sa. Men kounye a, yon nèg annik fè DJ, fè mizik pou l denigre fanm, fè mizik di moun yo al boule yon 1000 goud, fè mizik di kaka kenbe l, epi w wè l gentan rive nan palman, w wè l gentan rive bò prezidan, li gentan rive bò senatè, li gentan zanmi a premye minis. Mesye kisa n ap fè? 2020 sa a, gwo peyi yo ap negosye sou vaksen, kisa y ap fè? E nou menm Ayiti n ap fè kaka mesye! Kòmsi nou bliye si kidnaping nan egziste kounye a fen dane prezidan an kanpe l di tounen nan peyi w. An Ayiti open la mesye. Mesye! Jounalis ti visye, ti mantalite. Jounalis k ap fè moun vote moun pou 1000 goud la men rezilta a. E si n pa pran de prekosyon pita ap pi tris. Ou menm jounalis ki aksepte minis lan kounye a pou moutre w tou va byen, chaje polis k ap ba l sekirite, l ap danse avè w, l ap di w kounye a l bezwen danse DJ. Kòman w konprann ke pitit mwen kounye a si l te ann Ayiti m ta di l al lekòl pou l vin yon moun, l ap di m non m pa bezwen al lekòl depi m ka DJ menm si m pa konn li. Menm si se betiz m ap fè, menm si m ap pran tout mizik etranje yo, m ap mete yo an rabòday, m ap fè ti pèp la chante yo, m ap kraze kilti yo, m san ke nou pa rann kont. Epi konpa a la lòt bagay yo la nou pa okipe l. L ap di depi m ka fè sa papa m bon. Mezanmi, Ayisyen frè m yo, ann pran konsyans. Èske se nou menm k ap montre mond lan kòman yon premye minis dwe ye lè l nan piblik? Èske se nou menm k ap montre mond lan kòman yon prezidan dwe kanpe, dwe pale lè l nan piblik? Osinon se gon de liy ki etabli deja? Lè n ap fè peyi, lè n ap sispann fè simagri n a fè m konnen. E konsa nou, se sa k fè n pa kite dyaspora rantre, paske dyaspora konn sa rele yon polisye. Nan peyi Kanada, nan peyi Etazini, gen de polisye, gen de moun ou afiche, ou pèdi djòb ou wi. M pa konn m ap redi l ankò. Nan peyi Etazini, Kanada, Lafrans, gen de moun ou afiche avèk yo sou rezo sosyo ou pèdi djòb ou. An Ayiti, pou se gwo jounalis, fò w ap rele bandi ba l mikwo. Men kisa w di rès pèp la ki ap pase mizè a la? Ke l al bandi tou pou l ka gen lajan, pou l ka gen mikwo pou moun ka wè l. La vérité blesse, le mensonge tue. Gen anpil moun ki p ap janm dakò ak sa Boss Vince ap di yo. Men pa bliye ke guys, se nan men moun na wè sa k peyi, se nan men moun na wè sa k pèp ki ap avanse. M pral pi lwen, m pral nève w la kounye a, yon peyi ou te ou t ap okipe l plis de 23 zan. Se nan men Repiblik Dominikèn na wè kote moun ap fè peyi paske nou still sòt, nou still esklav nan tèt nou. Gen moun ki pral fache pou ti videyo sa, l pap pran kont, li pap rann kont ke tout sa m sot di la se verite. Non pa m, se Jérôme G. Benz, Boss Benz. Si w se youn nan nèg ki swaf chanjman an, si w se youn nan nèg ki vle pou Ayiti devlope, pataje videyo sa a, voye l bay youn nan enpav, youn nan malpouwont sa yo. Youn nan nèg k ap detwi lajenès, k ap fè Ayiti pa ka avanse, k ap fè nou stil egzile pou yo ka chita fè tenten nan peyi sa a. 2020 ap fini la, 21 ap antre, nou stil kase tèt tounen fè, n ap fè bak. Kase tèt tounen pa bak non, nou kase tèt tounen vè la medyokrite. Li lè li tan pou nou chanje peyi sa. Pou nou chanje l, fò esklav ki nan tèt nou an pou nou retire mantalite esklavaj sa a, paske pandan ke tout moun la kounye a ap wè kisa pou yo fè pou kont yon viris, nou tout n ap pwograme tèt nou pou n al jwe ann Ayiti nan viris la. Epi anpil nan nou la, chita fè zen, kraze yonn lòt, pale lòt mal, san ke nou pa ka menm antre nan tèt pèp la pou nou fè l pran konsyans ke Ayiti pa menm yon kwen. Menm yon ti kwen l pa ye, paske nan kwen an, gen kote w a jwenn kèk bagay w ka fè. Non pa m se Joam G. Benz Boss Benz. Modèl jenès la, Jezi pi fò.